jounen jodi a m kanpe la, m pa t espere si m t ap kanpe la. Paske mwen menm, m fè tèt mwen konfyans, m pa t ap ka kanpe la vre. Men m konnen m fè Bondye m nan konfyans, m retounen kanmenm. 2021, m chita la, m chita la legliz la la, m wè m kòmanse pa wè. M ap di Annie, m wè yon bagay k ap fèt nan je m wi, kisa w gen manman? M di bon, kòmsi m wè tout ekriti nan liv la, tout fèt pou mwen, m pa gen je pou m wè. Li di se vre manman? M di wi. Kounye a la menm toujou ap kontinye vin legliz la, m toujou kontinye vini, toujou kontinye vini. Men apre m vin m ale lopital, m rive lopital, m al egalman, m kòmanse swa egalman. Pandan m kòmanse swa egalman, yo ban m medikaman, bagay, ban m randevou, m ale. Oke. Men pandan y ap ban m randevou a, m vin peye kòb mwen nan mwa mas, m peye kòb mwen nan premye mas. Premye mas, yon vandredi ki te premye mas la. Nan jedi ki te 7 mas, m retounen. Nan jedi ki te 7 mas la, sa vle di m fè operasyon paske m te deja fè tout tès nèt deja. Peyi a vin bloke, m peye kòb, peyi a vin bloke, anyen pa ka fèt. M di bon. M di bon Letènèl, sa k ap pase konsa? Men vin gon zanmi ki voye yon kòb pou mwen, li di fò m ale konsilte kanmenm ankò. M ale nan konvansyon an. Lè m rive nan konvansyon, m fin fè tout tès nèt, bagay, fè fich, lè yo vin ban m fich, konbyen kòb sa monte? 8000 dola. M di oh! M di Jezi, sa w fè m konsa menm? M di bon, m fin peye yon 3000 nan galman, men kòb la kouche lopital la la, m pa ka fè operasyon pou m trape yon 8000 ankò pou m peye, m di bon Letènèl sa depan de ou, li pa depan de mwen non, paske mwen si se te pou mwen menm m pa t ap gentan fè operasyon devan m, paske mwen m pa gen kòb pou operasyon. M la, m la, m la, m la, m la. Men pandan m chita konsa yon jou dimanch, epi m chita kote Aline nan, telefòn Aline sonnen. E Kòb la m te peye premye mas ki te jou vandredi a, sa vle di fich la rete lopital la, menm fich pèyman m pa te pran. Akoz de moun nan ki ansanm avèk Aline, m fè konfyans, m kite fich la. Kounye a lè telefòn li sonnen, epi li di konsa, kiyès sa, Malou? Ou Malou gon move jan nan ou menm, paske lè se yon moun ki rele w ap fè move jan w pa vle pran telefòn, li di bon mwen met tout men tout e afè a Tony se nan menm yo ye, si yon moun rele m la se pou Tony rele m pa ka fè move jan, ou gen move jan nan ou m pa bay avè w menm. Epi se lè li di Aline konsa, e lendi maten pou vin lopital la wi. Lendi maten pou vin lopital la. Lendi maten vrèman Aline leve, l ale lopital la galman. Lè li rive, fich pèyman ki pa te peye, ki pa te pran, e li sa bay fich pèyman. Lè li vini kounye a, li di manman m vini wi. M di se vre Loun, sa w jwenn? Li di bon, e men sa minis la di m nan lendi maten pou m vin, pou m, nan madi maten pou m ale lopital la. Nan madi vrèman, m ale lopital la. Rive m rive lopital la, sa vle di, tout tès yo m te fè nan premye fwa nan konsiltasyon an kounye a, gen yon pakèt doktè ki vini kounye a, yo p ap travay sou bagay sa yo menm ankò, se lòt konsiltasyon yo fè. Mezanmi, m depanse kòb, m depanse kòb, m depanse kòb, e peyi a lòk. M depanse chak tan m ap prale lajan, chak tan m ap prale lajan, moto, taksi, kamyonèt, lajan. M about. Epi, kounye a la, lè m vin tounen lopital la, epi mis la di m konsa, lè m vin rantre, lè m fin fè tout tès yo nèt, epi kounye a, se Galman m ye kounye a wi, m pa nan konvansyon ankò non. Galman rele m kounye a e m pa te sispèk si Galman t ap rele m non, paske m wè kòb la e poko pèdi, ki te nan 1 an, m wè kòb pèdi. Kounye a la, lè m vin gade kounye a la, epi m fin fè tout tès yo nèt kounye a la, yo ban m randevou 26 jiyè, m tounen. Lè kounye a la, 26 jiyè a se operasyon m ap fè. Lè m rive lopital la kounye a la, yo fin rantrake m, m chita. Lè yo fin kontwole tansyon, tansyon m 20 pa 8. M di oh! Hey! M di traka. Nan 20 pa 8, tansyon m monte depase. Sèye. Alina fè move sans di konsa se kafe m bwè twòp ki fè tansyon monte e manti. Sa m genyen la, m soti lakay m trè byen, lè m rive lopital la kounya la kè m sote. Menm kote kè m sote a, menm kote tansyon m monte. Kounya lè yo vin kontwole tansyon m, tansyon m deja vin depase. Kounya men sa ban m yon grenn met anba lèv mwen, epi kounya nou la, nou la, nou la. Lè nou kontwole pa gen kouran. Pa gen kouran. Nan. Nan pa gen kouran kounye a la, e lè yo vin bay kouran kounye a la, yo vin bay kouran nan ta. Lè yo vin bay kouran kounye a, yo vin kontwole tansyon m ankò, tansyon m vin desann 14 pa 7. Mis la di, a, se vre kounye a w bon wi. Oke. Yo vin abiye m kounye a, mete ba, mete bonèt, mete rad bagay nan trake m nan sal. Lè m rantre nan sal kounye a mete m kouche pou operasyon kòmanse. Nan 5 è m poko fè operasyon, 5 apremidi. Lè mete m kouche kounye a pou operasyon fèt, kot men aparèy la kanpe devan m konsa, kote kouran pou je, pa gen kouran, m di bon, m di Letènèl, se ou ki konnen, wi, pase mwen ni m pa konn anyen. Se ou ki konnen paske tout kanpe ou ka fè sa ou kanpe la. Ou wè kòman y ap fè. Se pou delivre m paske mwen, mwen m p ap tounen ladan l san m pa fè operasyon. Men m te toujou fè Bondye konfyans, m di Bondye, fò w fè m wè kanmenm. Ou wè legliz m pa vin legliz. Se yon odas k ap bat mwen. M di m pa ka sot lakay m toutan je m te bon. M ap vin legliz pou kounye a se moun k ap kenbe men m, kenbe men m pou vin legliz la. Se sa k fè m pa vin legliz. Men m konnen m te fè Bondye konfyans, m te di Bondye, m konnen ou p ap fè m mouri pou m pa wè klè, fò w fè m wè kanmenm. E Bondye te fè m konfyans tou, paske m te priye nan, m kouche sou kabann nan, m di Bondye Granmèt mwen, kilè w a sove mwen, pou w te fè. M kouche sou kabann nan, nan kè m m ap chante. M di Bondye, ou konnen ou p ap fè m tounen konsa menm pou w pa fè m opere. Enben Bondye te fè m opere swa. M soti anndan sal la, anfen yo fini retire bagay sou mwen, kounye a la m ale yo mete m chita, mis la di sèlman men mete w chita la m pa ba w fè anyen nan kò w, chita m mete w chita. Enben bon, se la m di Bondye mèsi, paske li te fè tout mirak sa yo pou mwen, m pa ka pa temwaye grandè Bondye. Yon moun ki nan Satan, nan Satan, paske mwen menm si m te gen pitan ki te atake bòkò, ki te se, m poko janm konnen m ka leve men m ba Bondye. M poko janm konnen yon jou pou m di pitit, Men, mete bouzen sa e fè tèl bagay pou mwen pou w wè kòman je a ye. Paske m te toujou konnen Bondye, Bondye te mete m, Bondye ki ban m je a, l ap pran je a, se li ki pran je a. Lè l ap ban m je, li ban mwen an plen. M di Bondye mèsi pou sa. E sa fè tou fè m fè temwayaj la tou, paske Bondye fè m tounen la nan legliz la ankò. Amen. Si tu crois, si tu.